Yon lòt fwa ankò, m ap voye yon gwo kout chapo a tout moun ki deja abone avèk chanèl mwen an. E moun ki poko abone ak chanèl yo, m ap envite w prese prese al abone ak chanèl lan, epi klike sou ti klòch lan, de fason aske pou kapab toujou enfòme lè nou lage yon videyo, kote ke nou gen anpil enfòmasyon ke nou pataje ansanm avè w, ou menm ki gen entansyon fè demann viza touris pou yon peyi, nou toujou pataje des enfòmasyon ki kapab ede w, ou menm ki se yon Ayisyen ki ta renmen vizite yon lòt peyi, nou toujou gen enfòmasyon ke nou ba ou ki vrèman enteresan. Jodi an de kisa nou pral pale? Nou pral montre w kòman ou kapab fè yon demann viza touris pou al vizite peyi Jamayik. Peyi Jamayik ki lan Karayib la ansanm avè nou la, nou konnen ki pale anglè. Ok, si tout fwa ke ou ta vle fè yon demann pou al vizite Jamayik, men kòman pwosesis la ye. Li vrèman senp, ok, e pou fè demann viza Jamayik, ou pa peye yon goud pou sa, ok, ou fè demann lan gratwi, e si tout fwa demann ou an la agreye, yo deside ba ou, nòmalman demann, ba w viza sa, ok, lè sa w ap jis gen pou kapab peye yon frè ki minim, ok, nòmalman ki se 30 dola US sèlman. Ok? Alò, enfòmasyon yo, se kisa yo ye? W ap gen pou kapab ekri konsila Jamayik. Email lan se consulatjamaique@gmail.com. Ok? consulatjamaique@gmail.com. W ap ekri kote ke nòmalman w ap fè demann viza touris pou Jamayik. Ki dokiman w ap gen pou kapab soumèt avèk demann sa? Premyèman, w ap gen pou kapab ranpli fòm ke m pral montre w talè la. W ap ranpli fòm nan, w ap siyen l, ok? Epi de fason aske pou kapab atache li nan mail sa tou. Ok? Dezyèm bagay w ap gen pou kapab soumèt, yon kopi premye paj paspò lan. Premye paj ki gen foto, ki gen tout enfòmasyon sou ou, w ap fè, w ap skane premye paj sa, ok? W ap soumèt li tou avèk demann ou an. Lèt envitasyon, ok? Nòmalman, e si tout fwa gen moun ki envite w, oubyen yon enstitisyon prive ou piblik ki envite w, w ap gen pou kapab skane lèt envitasyon sa tou, ou soumèt li nan demann ou an. Si tout fwa se yon, w ap desann nan yon otèl, ok, ou kapab toujou soumèt rezèvasyon otèl ke ou fè an tou. W ap skane l, ou soumèt li nan email sa ke w ap ekri avèk consulatjamaique@gmail.com. Kote ke w ap gen, ou kapab nòmalman soumèt yon itinerè, itinerè lan ki gen nimewo de vòl lan, nimewo vòl ke w ap fè pou Jamayik lan, ki gen dat ke w ap deplase, pò, ki kote w ap desann, ok. Fòk li kapab nòmalman mansyone nan itinerè sa ke w ap soumèt avèk, nòmalman, konsila Jamayik lan. N ap envite w pou kapab note ke itinerè sa, ou kapab fè li, ou kapab fè li oubyen achte li, san w pa bezwen achte yon tikè, ou pa bezwen achte yon tikè anvan, pandan ke w ap fè demann lan. Ou kapab fè itinerè sa san ke w pa bezwen achte yon tikè. Ok, ou kapab swa ale sou yon sit ki fè rezèvasyon an liy pou kapab retire itinerè sa. Answit, w ap bezwen, si tout fwa ou gen yon viza ameriken, yon viza kanadyen, oubyen yon viza Schengen, w ap skane paj ki gen viza sa, swa viza ameriken, kanadyen, dominiken ou Schengen, ou dimwens lòt viza ke w gen, skane l pou soumèt li nan email sa ke w ap voye egalman. W ap bezwen, si tout fwa ou te genyen viza Jamayik deja, se renouvle w ap renouvle l, w ap skane paj paspò ki te genyen viza Jamayik lan tou, ok, pou kapab soumèt li nan demann ke w ap fè an. Pou moun ki dwe fè tranzit, ok, w ap skane paj viza peyi kote ke w prale a. Si se tranzit ke w ap fè, ou vle fè Jamayik, ok, fòk ou soumèt paj ki gen viza nan peyi kote w prale a. W ap gen pou kapab egalman soumèt yon lèt danplwa. Lèt danplwa, sa vle di si w se yon moun ki se yon anplwaye w ap travay, ou gen yon lèt danplwa, men n ap enfòme w ke lèt sa a, li sipoze an anglè. Si w soumèt yon lèt ki pa an anglè, lè sa a li pral nòmalman retounen w pou kapab nòmalman li pral bay pwosesis lan pran plis tan e pou kapab tradui lèt sa pou voye l. Answit, w ap bezwen yon atestasyon bankè egalman ki an anglè. Si w gen yon kont an bank, w ap pran atestasyon bankè nan kont nan bank sa, men fòk yo ba ou li an anglè. Ok, si w marye, si w se yon moun ki marye, fòk ou skane sètifika de maryaj lan. E n ap raple w ankò, fòk ou tradui sètifika sa an anglè. Etan done ke Jamayik se yon peyi kote ke yo pale anglè, ok, pou yo kapab trete dosye w lan, dokiman ke w ap genyen pou w kapab soumèt yo, fòk ou tradui yo an anglè. E answit, otomatikman ke w fin soumèt tout dokiman sa yo, ok, w ap voye yo ale nan adrès imel nou sot ba ou an, pou w kapab nòmalman etidye dosye w lan. Si toutfwa ke dosye w lan li menm li apwouve, ok, lè sa w ap genyen pou w kapab peye sèlman 30 dola pou kapab retire viza sa. Pou moun ki gen viza, yon viza valid ameriken, kanadyen, Schengen, ok, moun sa yo pa bezwen, e nòmalman ou kalifye e otomatikman ou elijib pou gen yon viza Jamayik, ok. Sètadi ke w ap resevwa viza a de fason aske pou kapab, nan yon semèn, pwosesis la se anviwon yon semèn, ok, pou kapab resevwa viza w lan. E viza Jamayik lan, li valid pou 6 mwa. Ok, nan tou lè ka, viza Jamayik lan valid pou 6 mwa. Ou peye 30 dola, ou gen viza e nòmalman pou kapab vizite Jamayik. E adrès konsila se 45 Boulevard 15 Octobre, Taba, Ayiti. Se la w ap gen pou kapab ale retire viza w la, si toutfwa ke demann ou an li menm li ta apwouve. Pou fòmilè lan, men fòmilè lan li senp, li pa konplike. E nou gen espas surname nan kote ke w ap mete prenon w. Answit, non, alò surname nan se non de fanmi lan. Ok? Epi, ou gen espas ki gen first name nan kote w ap mete prenon w. Si ou se yon moun ki te itilize yon lòt non, ou te chanje non, ok, w ap gen pou kapab nòmalman mete ansyen non ke ou te konn itilize an. La w ap mete nasyonalite w, e la w ap mete dat avèk kote ke ou fèt lan, vil kote ke ou fèt lan. Answit, w ap seleksyone, si w se yon gason, w ap seleksyone male, si w se yon fi, w ap seleksyone female. Answit, la w ap mete dat ke ou vle vwayaje pou rive Jamayik lan, ok? E ki kote, nan ki vil ke w ap desann lan, w ap ekri vil lan la. Ok, epi la w ap mete coming from, w ap mete ou soti Ayiti. Ok? W ap rive, w ap mete vil lan la. Ou mete dat ke w ap antre an la. Epi Ayiti la. Ok, si toutfwa ou gen yon minè, yon timoun ki ap akonpanye w, w ap mete non, dat de nesans avèk lieu de nesans timoun nan, w ap mete li nan espas sa. Ok, n ap kontinye. Sizyèm etap lan, se adrès ou. W ap gen pou kapab mete adrès ou la, adrès konplè ou. Nimewo telefòn nan w ap mete li la, ok. Epi, adrès, si toutfwa ou gen yon adrès, ou gen yon lòt adrès ki pa adrès pèmanan kòmsi kote ke w ap viv lan, ok, adrès pou kapab, lè sa w ap mete adrès sa la. Si ou marye, w ap seleksyone married. Si w selibatè, w ap seleksyone single. Si w divòse, w ap seleksyone divòse. Si w vèv, w ap seleksyone l. Ok. Viza, ki viza ke ou bezwen pou kapab ale an? E se viza, se Jamaican visa. Ok? Jamaican visa. N ap kontinye. Nevyèm pwen an se, si toutfwa ou se yon moun ki te gen viza Jamayik deja, w ap mete dat avèk adrès kote ke ou te vizite Jamayik deja. Dat lan avèk kote ou te desann. La, w ap mete dat ke ou menm ou ta swete vwayaje an. Ok. Answit, nan espas sa la li menm, w ap gen pou kapab mete okipasyon, kisa w fè. Si w se yon moun, si w se yon anplwaye, w ap mete pozisyon an avèk kote ke w ap travay lan. Si w se yon biznisman, yon komèsan, yon moun ki gen biznis, w ap mete non biznis lan e ki jan de biznis ke li ye. Answit, nan nimewo 12 lan li menm, se rezon e ke vwayaj la. Pou ki rezon ke ou vle ale Jamayik? Si se pou touris, w ap mete touris. Ok? Answit, 13èm pwen an, se ki kantite tan ke w ap fè Jamayik. Si se yon semèn, w ap mete yon semèn. Si se 2 semèn, 2 semèn. Si se 15 jou, w ap mete 15 jou. Si se 5 jou, w ap mete 5 jou. Ok? Answit, katriyèm pwen an li menm, se kantite kòb ke ou menm ou dispoze pou w kapab fè demann sa a. E kantite kòb sa a, n ap enfòme w ke kòb ki mansyone nan atestasyon bankè lan, se li menm pou kapab mete lan nimewo 14 lan. Answit, nimewo 15 lan, w ap mete nimewo paspò w, dat paspò an te fèt, ok, e peyi ki te livre w paspò an. Answit, dat paspò an li menm, l ap ekspire. Ok. Answit, an dènye lye, kounye a w ap gen pou kapab, si toutfwa w gen yon referans, yon moun an Jamayik ki te refere w, w ap bay non moun nan. Ok, w ap mete non moun nan la avèk adrès li. Answit, w ap mete dat ou ranpli fòmilè lan la. Answit, ou siyen fòm nan. Moun k ap fè demann lan, li siyen la, epi ou skane fòm sa, etan done ke se pa prezante ke ou pral prezante demann lan, se pa nan konsila ke ou prale pou al pase yon entèvyou, se jis soumèt ou soumèt dokiman yo, ou skane fòm nan, epi ou mete li nan email ke w ap voye nan consulatjamaique@gmail.com ke nou te montre w deja depi nan kòmansman. Alò, guys, se te yon plezi pou mwen te pataje ti enfòmasyon sa ansanm avèk ou menm ki enterese fè yon demann viza touris pou ale vizite peyi Jamayik. N ap envite w yon pwochèn fwa ankò pou kapab abòne avèk chanèl nou an, like videyo an si toutfwa li te enfòme w, epi pa bliye kòmante pou n kapab pataje ide nou sou enfòmasyon sila yo. Ciao ciao guys et à la prochaine.